Bob Mike Beats, niggas. Dènye mesaj mwen lanse avan m fini. Mwen tande tout vòys yo. Izo, Krisla, Vitelòm, plizyè mesye yo fè. M tande yo ansanm. Mesye tande sa m ap di nou. Nou pa santi gon van k ap soufle sou tèt Ayiti ki di nou se lè a t rive? Ann antann nou. Pèmèt mwen di nou sa. Moun pa twò fè pawòl nou konfyans. E yo gen rezon pou sa. Paske anpil fwa nou di vwa lib, men nou fouye kamyon kanmenm. Nou fouye bis yo kanmenm. Kounye a, kesyon. Si nou vle fè yon bagay tout bon, èske ou pa wè n ka met men ansanm pou n fè yon bagay tout bon? Pwofèt Kenny te preche yon mesaj la. Kòmanse poze kesyon a zam sa k nan men w lan. Di zam ki objektif ou nan men m. Kòmanse poze kesyon ak moun sa w k met zam sa yo nan men w. Di moun sa yo ki objektif nou ki fè n met zam nan men m. Kesyon, èske pèp la se ènmi nou? Kiyès ki ènmi nou tout bon? Èske w ka antre nan Nasyonzini pou al chita pou ap defann Ayiti jan m wè ou t ap defann li nan vòs yo konsa? Non! Kiyès? Gwo mesye yo. Menm menm yo voye w anba pou vin tire. Gade byen pou wè si se ènmi m. Gade pou byen pou wè si etidyan INAGE yo se ènmi m. Gade byen pou wè si jèn fi nan lari kounye a ap vyole 10, 15 jèn gason ap pase sou yo a se ènmi nou. Jodi a lè a rive pou n kòmanse reflechi. Nou pale tèlman bèl pawòl jodi a maten an, premye pawòl mwen tande se pawòl nou yo. Nou tèlman pale pawòl nou konvenk anndan m. Mwen di mesye, si nèg sa yo, yo ta deside pou yo ta met tèt ansanm, pou yo ta pran konsyans, pou yo ta mande pèp ayisyen padon, an verite nou t ap gen yon lòt Ayiti atravè nou. Men kounye a, nou ka gen yon lòt Ayiti atravè nou, poukisa nou pa pran konsyans? Poukisa n pa mande pèp sa padon de sa n fè yo, de abi n fè yo? Manman pitit ki kriye, papa pitit ki kriye, sa k pa jwenn kò yo pou y al antere. Poukisa n pa mande yo padon epi di mesye, Wanament bezwen nou, peyi a bezwen nou, ann met tèt ansanm, ann met fè manje lakay, ann met tèt ansanm, ann avanse. Kounye a petèt w a di pastè, pou sa nou fè deja, èske w panse pèp ayisyen ap padone nou? An verite y ap padone w. Kòman w fè konn sa pastè? Poutèt kisa? Paske pèp ayisyen ou pa wè e viv li bezwen viv? Ou pa wè e sekirite l bezwen? M p ap sipliye nou mesye, m gon Bondye deja pou m priye, men m ap ankouraje nou e motive nou. Sa se chwa nou. Si nou vle kontinye nan mechanste, kontinye. Paske mechanste a gon fen. Tout sa k kòmanse gon dat dekspirasyon, fò l fini kanmenm. Men yon sèl bagay, si nèg ki te sou kwa a bò kot Jezi a, yo te kondane l amò pandan l pral mouri, Jezi di l, jodi a avè m w an paradi. Si Bondye gen le padon pou yon asasen, yon vakabon, yon nèg ke sosyete a rejte, pwomèt mwen di w sa, Jezi m nan di, li vini, li pa vini pou sila yo ki an bòn sante, men li vini pou sila yo ki malad. Kòman m fè konn sa? Paske m te youn ladan yo tou. M te gen dwa pa t gen zam pou m t ap tire moun, men m te kouche avèk yon tifi ki te ret a manman m, se mwen ki te retire vijinite l, se yon semi-esklav ke l te ye. Men jodi a, Bondye fè m pastè. Kounye a, si Jezi pa t gentan pran m sou wout la, m te ka yon gwo raketè k ap bay moun pwoblèm nan lari a. Men kounye a, si Bondye chanje lavi m, e kounye a gon pèp konsa m, gon jenerasyon anfas mwen konsa m ap konstwi, m ap di w sa, toutotan souf la la gen espwa. Mesye politisyen yo, jwèt pou nou, pa itilize kanal la pou n fè pwòp politik pa nou. Olye pou n al nan Nò a, pou n al pale anpil, kisa nou wè yo bezwen? Pote kole avè yo. Nan pil milyon nou vòlè ann Ayiti yo deja, lage kèk milyon nan kanal la non. Omwen n a repare kèk ti erè ke n te fè. Ki ti erè? Gwo erè. Nan pil milyon nou achte kay nan peyi etranje, voye pitit nou al etidye. Kanal la mande pou nou wi la politisyen. Ey! Nèg k ap fè oraliti yo nan politik la, kanal la, kanal la bezwen pitit tè a la. Nan kòb ke n vòlè mal. Voye de twa non, voye de twa milyon pou konstwi kèk kanal anba, pou bay pèp la manje, pou Ayiti sispann manje fatra nan men dominiken non mesye. Omwen avan n mouri pitit nou a wè n te fè yon bagay. Sa se yon okazyon tou vre avè nou. Mesye boujwa yo, yon nasyon toujou repoze sou laboujwazi e lajistis. Tande non, mesye boujwa yo, jwèt pou nou wi la. Pil kòb, nou met tèt nou ansanm pou n jete prezidan, pou n touye prezidan. Jodi a m ap di nou sa, nan plas touye a, nou ka bay lavi. Nan plas detwi a, nou ka konstwi. Enhen, jwèt pou nou mesye. Si Ayisyen met tèt ansanm, pastè met tèt ansanm, politisyen met tèt ansanm, moun ki di tèt yo bandi yo met tèt yo ansanm, yo pran konsyans, ala bèl sa ta bèl. Pou m wè m nan lari a, anpi maraton ap fèt, mwen pran yon 10 goud mwen mete l pou avansman peyi m. Mwen pran yon 25 goud mwen mete l pou avansman. Mezanmi gen maraton m wè k ap fèt, gen de seri de moun m wè k ap bay 10 goud, 15 goud, se nan kòb yo prete a yo bay, men yo vle peyi yo avanse. Mezanmi ann pran konsyans non mezanmi, ann pran konsyans non. Ameriken p ap vin konstwi Ayiti pou nou non. Lafrans p ap vin konstwi l, Oksidan p ap vin konstwi l pou nou non. Men se nou ki ka met tèt nou ansanm pou te konstwi l. Di m byen, konbyen blan ki te ede nou nan 1803? Konbyen blan ki te ede nou nan 1804? Konbyen etranje? Konbyen Nasyonzini te ede nou? Li lè li tan pou n di blan, fè yon kanpe. Ban nou ti tan pou n reflechi antre nou. Ban nou ti tan pou n deside antre nou, apre sa n a rele w. W ap wè si yo p ap respekte w. Mesye politisyen yo, jwèt pou nou. Pa itilize kanal la pou n fè pwòp politik pa nou. Olye pou n al nan Nò a, pou n al pale anpil, kisa nou wè yo bezwen? Pote kole avè yo. Nan pil milyon nou vòlè ann Ayiti yo deja, lage kèk milyon nan kanal la non. Omwen n a repare kèk ti erè ke n te fè. Ki ti erè? Gwo erè. Nan pil milyon nou achte kay nan peyi etranje, voye pitit nou al etidye. Kanal la mande pou nou wi la politisyen. Ey! Nèg k ap fè oraliti yo nan politik la, kanal la, kanal la bezwen pitit tè a la. Nan kòb ke n vòlè mal. Voye de twa non, voye de twa milyon pou konstwi kèk kanal anba, pou bay pèp la manje, pou Ayiti sispann manje fatra nan men dominiken non mesye. Bob Mike Beats, niggas. Yeah. anvi wè.